fou. Tout paj sou li. Depi yon moun pa la, yo p ap konn anyen paske pa gen moun k ap konn anyen. Pa gen moun k ap konnen si m kreyòl. San m fout kreyòl, m fini. Ah, m ap gen repo ansanm avè w. Tout nou tout. Depi se sa la m anmède. M ap tchwe nou tout nèt, m ap pran nou yonn pa yonn. Ay! E lezòm la panse nye mwen. Se e mwen menm paske nan ka sa si w pa mete ou kapon bagay yo pa bon pou ou. Oblije paske Jezi te pase anpil mizè pou l te egziste. Ebyen mwen menm nan non Jezi m leve. Si se konnen l touye m, m pa mouri. An? Ou leve vre? Daprè pou sa m fè w la, ou leve? Ah. An, ou leve? Pou sa m fè w la, ou leve? Ah, lè yo di w gen Bondye a, ou gen Bondye vre. Kòman w ye? Ah, ou konnen menn, nou poze nou la n ap lite menn. Ah, bon. Ou leve menn? Bon, ou konnen Letènèl dans son sen tan, tout sa dwe fèt silans devan li. Eben, vini non, vin chita, vin chita, pou nou pale, paske depi m wè m fò sa la, ou leve. Eben, se la m ap montre w ke Bondye pa gen anyen l pa ka fè. Monchè. Dèfwa lòm nan panse ke se li menm ki Bondye, men Bondye kapab menm. An nou pale men. Yo, lè w ap imajine, n ap travay la se vre menm. Nou pa manje anyen, nou pa goute anyen menm. Menm dlo frèt nou pa goute. Ebyen, lavi a se pasyans li ye, m ap di w sa. Gen de bagay ou wè mwen menm m ap travay, m ap travay. Se pa konsa nou pa chwazi fè l monchè. Men, se te lavi a ki mande sa. M pa kwè tout moun, tout gran nèg, tout milyonè yo ki plen lajan, k ap gaspiye lajan. Lajan ap fè nwit atè nan lakou yo. Y ap jete lajan, y ap jwenn lajan, y ap pase solèy. Bon, m menm rete kwè milyonè yo, m menm rete kwè yo konn pile lajan nan pòch yo menm. Bon, sa kapab, paske moun nan pase yon tan pou l travay, nou menm tou fòk nou pase yon tan pou nou travay. E n ap imajine nou kòman nou wè peyi nou. M santi ke nou menm se jenès nou ye, gade eta kòm yon filozòf san kou. Ah monchè. My name is Fedner. Gade kòman ki eta m ye menm. Monchè, lè w ap imajine w, lavi a, se lavi a ki mande sa. Lavi a kite tout moun pou l maltrete yo, li baze sou nou menm sèlman. M pa kwè se nou menm ki pi devèn pou lavi a ta ap maltrete nou konsa. Antouka, se te nou menm sèlman lavi a wè pou l ta ap maltrete. Mwen te kwè yon lè, Bondye ap di yon mo pou nou kanmenm. Monchè, se kounye a m tande w ap pale. Si talè a la se sa ou te di m, m t ap konprann avè w. Men se eta lisofman m santi m atè a. M oblije pandan m santi m atè a, m poze m. Paske m konnen m gon Bondye ki kapab ede m. M konnen m gon Bondye k ap redi pou mwen, k ap soufri pou mwen. M t ap konprann ou. Nou konnen Sendomeng kòman bagay yo ye. Lè w vire nan lòt peyi men ou kite peyi w, ou oblije pran pasyans pou w rive. Monchè, lavi sa ou wè a, se yon lavi ki mande pou yon nèg pa ta dekouraje ladan l. Pa dekouraje, pa bay tèt ou pwoblèm. Paske, se menm kalkile. M ap wè tankou, lè w ap gade tankou nèg sa, ki gen tankou gwo chwal sa. Tankou gwo chwal sa, nèg la genyen la. E nou menm? Èske w panse, èske w panse, si tankou nou menm nou ta gen gwo chwal sa Ayiti, Èske w kwè nou gen moun ki t ap ka sipòte nou? Nou mèt, ki mèt, ou wè de sa yo la, nou chak mèt te gen youn. Nou t ap santi nou alèz. Gade n ap travay nan yon bagay konsa, nan yon raje. Gade dlo. Gade dlo k ap koule. Epi nou menm, Ayiti, se pa t mache pou mache bò yon rivyè, yon rivyè a menm yon gwo rivyè, pou jwenn yon ti dlo pou bwè, ou p ap ka jwenn. Ebyen kite m di w sa frè m, se tèt ansanm ki pa genyen. Pwoblèm dirijan. Ebyen, ou wè sa, se yon pwoblèm de dirijan ki ye. E tout nèg ki gen kòb yo, yo deja rete ak kòb a yo. Ou menm tout sa w gen an Ayiti w ap vann li. Imajine w, ou vann yon kabrit. Ou gen taks pou peye. Ou fè yon kay, ou gen taks pou peye. Tout sa w fè, ou gen taks pou peye. E kòb sa kote y ale? Y ale nan leta. Nan leta. Demen leta pran kòb a li gaspiye. Imajine w si w ta vann 200 tèt kabrit, leta gen 225 goud. Si w ta kontwole pou w ta konbyen kòb sa yo ye. Alò frè m, m ap di w pran pasyans paske pa gen nan etap ou ye, Bondye pa ka retire w frè m. Alò se sa m ta di w. M ap pale. Ebyen ale nou ka tann. Malgre mwen m ap chita la, m ap gade jan de bagay mwen toujou, men m pa prete non. Lè m ap kalkile, gade yon pe bèl jaden bannann. Gad bèl jaden bannann ki gen nan yon peyi. Bèl ti pye papay. Gade bagay gwo tank, moun yo plen yo dlo. Bon, pou Ayiti si w jwenn bagay sa, èske w pa wè kisa w bezwen ankò? Monchè, ban m leve tande. Sa va, si m chita la, m ap fè tout tan sa la. Chita sèlman ap pran tout tan m. E non plis, nan panse panse m ka menm fou. Pito m leve, m al lakay mwen. Ban m al jwenn pastè a epi m ap akonpanye l pou nou ale lakay la. M ap bay pastè a bon bouch. Men m poko janm ap fin avè l. Pastè! Pastè! Ann ale nou menm, ann ale, paske lavi a e konsa l ye, ann ale. Fò nou chita pale. Pastè konn te la, wi. Monchè, m te la menm m ap gade. Ebyen frè m, bagay yo se konsa wi frè m, se te yon plezi. Ebyen ou poko lage kounye a ou pral kontwole lòt ti bagay mwen m ap al lakay la dwèt la. Ebyen ok frè m, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Se te yon plezi. Yeah. Ou wè nèg sa a, pastè. Sèl mwen k konn sa m ap fè pou li. E, ban m gade. On nèg janm, li gon bon djòb nan men konsa. Li gon bon djòb nan men konsa. Epi l ap ranse. Epi mwen menm, m chita la, m pa nan anyen. Gade. Gade yon bèl ti mouton. Gade yon bèl ti travay l ap fè. L ap bay ti mouton sa yo manje. L ap bay ti mouton sa yo manje. Gade bèl travay l ap fè. Epi mwen menm, sèlman vye travay. Lè m vin la, m vin ede l, se vye travay sèlman l ap fè m fè. Mon pe tou. Mon pe tou pou manje. Se mwen menm, li fè al chita ay aji tout yo.